Gon bagay m te bezwen pale yon lòt bagay. Gon nèg ki ekri l la l tou fè m sonje l. Men pa kont Dimitri se yon moun k ap chèche yo fè wè l. Izolan sa l ye? Yon chantè konpa? Chantè rasin? Bon rap rapè frekan konsa epi Dimitri te siyen Izolan pou Sogener. Kisa pou nan di? Dimitri Vob te di rapè frekan talè yo pral di si yo pral dat. Men si w pale de rapè konsa, Izolan e konpa l chante, rasin li chante, twoubadou. Bon ou siyen Izolan. Bon ou konnen rapè frekan konsa epi wap siyen rapè. Se la nèg yo pral pa konprann mwen, men pi devan yo pral banm rezon. Dimitri chèche moman, men rapè frekan, men nou pa vòlè nou pa kraze peyi. Nou pale pou peyi chanje. Nou pa pwone blakawout lè w gen posiblite pou bay leta nan men w pou wap jere mal. Mwen m mouri m santi deja, e fantom m rele wi, m pa pè pyès nèg. Ou wè depi w di rap Gandhi, ou fè tout plim sou po m leve menm madanm mwen. Depi l di l pa konprann yon mizik rap, m di bòt ou pa konn anyen nan mizik pa foure bouch nan bagay rap. Dimitri pa ka pale de rapè frekan. Bon wi nou frekan paske n pa masisi, nou pa visye, nou pa vòlè. E konsa yo te konn gade nou bòt nou pa vòlè. Nou jere tèt nou. Men poukisa ou ta aplodi Fantom, ou bat bravo, ou renmen Fantom mwen challenge, bon ou pat challenge mwen, bon ou konnen mwen challenge, ou ap fè biznis, ou se sponsor, ou gen moun ki anfas ou pou challenge. Pran Fantom paske ou konnen renmen challenge li ka delivre. Poukisa ou pa pranl? Poukisa lè ou te envite ou dim chèk pare pou album pwen final, lèm vini ou fè sekretè ou pale avèm ou dim m pap ka resevwa w jodi a chèk la pa prè ankò. Poukisa sponsor? Poukisa lè album pwen final tap sòti apre boulem nan ou te fè relem dim chèk pare lèm vini ou pa resevwam ou fè sekretè w resevwam e mesye fantom vous savez quoi le chèque n'est pas encore prêt et on n'a pas le budget lè w dim sa kisal ye Kounye a wap pale de rapè mezanmi ouvè je nou rapè ka frekan rapè frekan via sitiyasyon ou prezante l la menm jan ak Carel m pa gen okenn pwoblèm ak Carel li te eseye disrespect rap kreyòl men epi m montre l ke sa pa janm fèt ankò depi m la e nenpòt lòt rapè ka fè l nou ka pa gen posiblite a ou ba yon atis etranje Davido Kalash ki gen anpil talan. Nèg sa gen talan wi respè. 84 mil, 100 mil. Men mwen Amazon m fè sa m fè a nan istwa mizik sa pa janm fèt. Sa yo rele showbiz la. Atik Kalzong, gras a Dyas Lagè, Lux TV, Gandhi. Ou bliye dènye lè m rive a, se yo kal achte yon siga ban mwen pase m pat gen kòb pou m achte siga a. Ou bliye lè son rive pou peye, se madanm mwen ki al sou kont pitit mwen pran 200 dola ameriken pou l peye son an. Pandan lè m te rele sponsor yo, yo di yo pa nan bagay rap, sitou pou Fantom nan. Kounye a Dimitri pa ka pale. Yep, yep, yep. Mwen m ap pale, m ap pale. Dimitri pa ka pale de rap, ki rapè k frekan. Izolan pa yon chantè konpa, li pa yon chantè rasin. Poukisa Izolan pa frekan? Kòman l pa frekan? Izolan pi frekan ke tout moun, Izolan awogan. Pa gon nèg barikad, yon nèg rap ki pa frekan. M konn sa m pral di la. Gen de se de moun lè yo wè Gandhi kite m degaje, Gandhi kite m, ou wè premye fwa m pale kite m pale. Kite m pale, m vle pale aswè a. Kite m pale. Moun ki anba live yo pap konprann. Sa nou fè a, rekò nou bay la se fanatik rap kreyòl ki bay li. Se rapè, se Topiyès ki ripòs, se Pretcha ki ripòs, se Wendy ki ripòs, se Blaze One. Dimitri vin aplodi lè manje fin pare vin ak bòl li pou l di Fantom renmen challenge pou l pwouve w nan spò. Dimitri pa pale de rapè konsa tande piti. Jere bagay kouran avèk leta wap vòlè kouran bay blakawout kraze peyi envesti kòb nan mouda fo politisyen pou kraze peyi paske se nou menm boujwa sa yo ki pa kwè nan moun nou pa kwè nan geto nou plis bay moun zam kenbe nan men yo ke n ba yo kòb pou yo envesti nan tèt yo pou yo montre kiyès yo ye m pa vle dezòmè Gandhi dezòmè m pa vle moun pale de rap kreyòl paske wè sak rive a la e pa Fantom ki fè l. Se fòs Topiyex, fòs Pretya, fòs Diòsi, fòs Blezwon, fòs Izolan, fòs Britay, Brital, e Master Son whatever k ap radote nan tèt li. Ki ban mwen enèji m te genyen an. Paske pa t gen moun devan m. Pa t gen moun devan m. E Gandhi ou konn sa m ap pale a byen, ou te avè m ou konnen. Pa t gen moun devan m. Mwen goumen. Nan fen an m kriye paske chay la te lou. Si m te echwe 9 me, wè sa y ap fè Izo, y ap fè Topyèks la? Medya ta pral leve. Rap se, rapè sa yo m te di nou sa, yo pa moun, yo pa ka dis, yo pa ka dat. Yo te mande 60 min, m bay 3 zèdtan. E si m t ap jwe tout mizik mwen, m t ap jis jodi a m t ap jwe toujou. Kounye a, pou Dimitri ap vin di rapè frekan. Bon, wi nou frekan men nou pa kraze peyi, nou pa vòlè. Kòman konsa li konn pran nou? M byen kontan w konnen n frekan. Pa pote boure. Moun ou konnen pa frekan ou ka deal, rapè ou konnen pa frekan ou ka deal avè yo, deal avè yo. But Fantom, nanm mwen pa pou vann. Rap sa w wè la pa pou vann. Katafal te di sa. Rap sa w wè la li pa pou vann epi li gen mèt. Li fucking gen mèt. Ou wè Dimitri menn. Dimitri tankou yon ti salopri kap vin radote. Ti milat kaka ou fucking pati ou vòlè peyi a epi ou pati wal vin mawon. Si w te dwat konsa, lè yo te fè a yo te entèpele w devan lajistis ou ta prale si w te dwat. Ou pa ka di rapè frekan. Wi nou frekan paske n pa vòlè n pa kraze peyi. Kounye a la e Miami m ta renmen rete mesye. Ayiti m ta renmen ye wi. Men nèg chyen sa yo enpeche m viv Ayiti paske yo gon sèk malpwòpte yo fè ki enpeche moun konn valè moun. Ki enpeche moun konn lòt moun. Mwen menm m respekte tout moun tout tan w respekte m. Men depi w wè depi w pale de rapè, rap, m ap voye w anlè. Poukisa w te bat bravo pou mwen? Depi yo ba w yon atik sou Fantom pa ti kabon, ou bezwen vin parèt tèt pou Fantom. Fantom pa bezwen nan Sogener. M pa bezwen Sogener. Sa m fè Sogener? M pa bezwen Sogener kòm sponsor. M bezwen tout lòt sponsor, men sof Sogener. M pa bezwen paryaj fanm, m pa bezwen sa yo. Paske m gon liy. M pa gon liy achtab. M gon liy tanperaman. Nou masisi. Kounye a n ap vin pale de rapè. M pa janm wè w te ouvè bèk ou pou pale de Dimitri pa t janm ouvè bèk li pou l pale de konpa, de rasin, de whatever sa l ye. Nèg sa yo itilize rasin, jan yo te konn itilize rap, jan yo, e sa yo te bezwen fè a rap pou yo tiye rap. Rasin se tandans ki te pi popilè. Te gen Kessy Koudjay, e Eritaj, ki fè Alo Via Wi. Alo Via Wi. Ti Pay, youn nan gwo chantè rasin. Eddy François. Gwoupman Leksperyans. Nèg yo touye l. Men mwen, nan mwen moun pa achte sa. Talan moun pa achte sa. A zong mwen, m montre nou sa m fè. Lè n pran 184 mil dola, 84 mil dola nou bay lòt atis etranje, ban mwen pou m montre m si m p ap fè. Menm Trace TV pran, jan w wè Trace TV ap pale de rap kreyòl kounye a, pran l voye l pi lwen ke sa. Nou salòp. Nou la pou n kritike, pou n detwi. Men nou pa bat bravo. Ou di Fantom pwouve ke se challenge ki fèl. Kolangyèt manman w Dimitri. M pa konn vòlè avè w. Sa e pa pou al pale al malpwòpte parèy ou ki konn vin achte bouda w. Mande m konbyen fwa m konn vin achte bouda w. Chita vòlè kòb moun, bay blakawout, fè kaka, fè konplo avèk leta, met moun sou pouvwa. M pa nan kaka sa yo mwen menm. E sèl bagay m pa ladan. Ou wè jodi a m resi pale, hèn yo ap wonje m anndan kè m lontan. Topiyèks wè. E li nwè. Men lè Fantom te kraze rekò pandan pa gen okenn tandans Ayiti k ap janm fè sa m fè, nou pa bat men pou yo. Nou pa bat men pou sa. Nou di l renmen challenge. Men lè Topiyèks fè yon bagay ki pa t twò dwat paske nou pa t akonpanye l. Nou te konn a yo te akonpanye l ladan l. Lè m te rele nou pou sponsor, nou pa t nou bliye sa n te di, sitou pou Fantom nan, rap kreyòl nou pa ladan l. Nou pa ladan l. Kounye a pou n ap vin pale de rap kreyòl, rapè yo frekan, wi nou frekan but nou pa vòlè. Se sa fè nou pran zam, bal nou bay tout geto yo. Fè bon demen m ka antre la nou fè tiye m. Paske anpil nèg geto pa gen knowledge, yo pa gen lespri pou yo konn moun k ap defann koz yo. Yo just wè kòb ou ba yo a, zam ou ba yo a. M pa ke yo touye m non, sof ke m make listwa. Men lanati gen pou l jije moun anpil. E lè l ap jije nou, l ap jije nou mal paske nou fè Ayiti anpil mechanste. Nou fè Ayiti anpil, anpil, anpil mechanste. Gade kounye a la m bloke la. Madanm mwen ta, ki kote l renmen ye Ayiti? Madanm mwen te ka al Ayiti. Lè l prè pou al akouche vin la. Pa gen lopital, pa gen doktè, gen doktè ki kalifye ki pa ka touche. Men nou fè lòt lopital gran nèg nou. Nou met tout bagay ki gen ladann nèt. Lè m te rele pou yon bòs kwafè ki te devan lakay mwen pran bal nan tèt pandan l chita yon bal mawon. Yo di lopital Bernard Meuze pou m al avè l. Lè m rele Bernard Meuze, yo di m, il n'y a plus de place, monsieur Fantom. Paske se Fantom. Jiskaske nèg la fè 11 èdtan sou kabann lopital jeneral, bal la antre nan sèvo l, li tiye l. Li kite yon timoun e mwen k ap okipe l, mwen k fè antèman l, mwen k fè tout bagay. Gandhi gen bagay m pa ko pale avè w because ou pa konn sa k anndan m. E anndan m gen yon pil bagay. Gen anpil bagay.